konnen m ap pale avè w, se pa sa. Ou kòm wè imaj la nan ti jan? Wi, e èske ou ka fè ti kanpe souple? Ou ka fè ti kanpe souple? Ou ka fè ti kanpe? Fè yon ti kanpe mwen. Kanpe mwen, fè ti kanpe. Non, mèt kanpe sou kontwòl, non, pa bezwen kanpe. Mèt kanpe sou kabann nan, pa bezwen mache. Mèt kanpe sou kabann nan. Ya. Sou kabann nan la, pa fè m fè rezon. Ah, ok. Sa va, se ban m bak sa. Yon imaj li pre. Wi, wi. N ap salye tout moun k ap gade videyo sa. E nou se yon senp lidè evanjelik ke nou jwenn lepè sa ki anba yon pon nan zòn Los Casares. E nou menm etanke sèvitè de Dye, nou gen yon ekip ki vini avèk nou pou nou ba l swen. E donk, n ap eseye poze l kèlke kesyon pou nou kapab konnen ki maladi l fè, kisa l soufri, nan kisa nou kapab ede l. E nou fè premyè pa a, n ale anbasad ayisyen an. Donk yo pa reponn nou, men nou menm etanke sèvitè de Dye, e nou vini pou nou ba li lebwa, pou nou wè kòman nou kapab ede l. E chak pastè ayisyen, konpatriyòt nou yo, kèlseswa moun ou ye a, ki te ka nan kondisyon sa a tou, e ki ta vle ede li soti nan sitiyasyon sa a ke li ye la, ke li malad, li pa gen pèsòn, nou menm nou pa fanmi l, nou pa konn kiyès li ye, men menm jan jodi a, nou menm nou pa konnen kiyès li ye tou, konsa ou ka gen yon fanmi w tou ki yon kote, e se konsa l jwenn yon gwoup moun ki vle ba l limen. Ou menm ki ta vle kopere pou ede lepè sa, ou pa bezwen ezite fè sa. M kwè ke ou pral jwenn videyo sa avèk kontak nou, epi w ap kapab pale ansanm avèk nou, jisteman pou nou kapab ede l. Ou menm pastè, kèlseswa moun ke w ye a, nou pa fè asepsyon de pèsòn ki ta vle ede pèsonaj sa, ou kapab ede li. E si w ta vle kontakte nou, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa, 829 786 16 56. N ap repete l pou ou ankò, 829 786 16 56. Donk, n ap kontinye fè l kesyon. M swete ke ou menm w ap swiv e answit nou pral fè le nesesè. Mèsi. Wi, ou mèt chita. Donk, kisa k t ap fè w mal nan kò w? Sa k ap fè m mal? Nan kò w, nan kò w. Gon tous. Li rann mwen pa ka manje. Sa vle di depi m ap touse, m pa ka manje anyen. Menm yon bonbon sèl m pa ka manje. Epi m gen yon gratèl. Tout kò m santi byen. Ok. Èske ou te fè lopital pandan kote ou te ye a? Non. Ou poko fè janm fè lopital menm ditou? Non. A moun ou t ap viv nan kay la, èske l pa t janm al lopital avè w? Li te fè, li te al lopital avè m, men se nan. Nan yon klinik? Nan yon klinik ayisyen. Ki kote? Nan ki klinik? Yon klinik sou bò Doralte. Sa yo di? Kisa yo te di w fè? Aprè sa, yo te ban m medikaman. Medikaman. Aprè, mwen chita, m al pran medikaman yo. Ok. Machin ou te pran w vin la oubyen a pye w te vini? Machin m te pran vin la. Men, nan objektif ou, ki kote w ta prale? te ansanm avè l. Men dam nan, dam nan vin bese pandan m vin ap soufri. Kounya, e fanmi te yon ti jan ap dekouraje li pou l pa sèvi avè m ankò. Kounya, l ap ban m mal viv. L ap ban m mal viv. L ap ban m mal viv, m pa wè sa pou m fè. Epi, pa gen moun, pa gen kòb pou m bay anfèmye kay. Apre sa, fini, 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 m peye machin. M peye machin. M di m ap fin lage m nan pozisyon sa la. M ap fin lage m la. Kot Bondye. Se entansyon sa m te genyen. Ou te konn bò isi a pandan lè w te, lè w pot. Wi. Ou te konn zòn sa la? Wi, m te konn. Ou te konn vin travay nan zòn nan la? Wi. Nan ki konpayi ou te konn travay bò isi a? M konn travay, m te konn travay, m te konn travay nan konpayi zòn anba. Apre sa. Sou ki papye ou te konn travay? Sou papye pa w oubyen papye moun? Bon, sou konsa m te konn travay. Ok. Donk, e. Mwen te vle poze l yon kesyon, pastè. Mwen te vle poze l yon kesyon pou m te konfime yon bagay avè l. Avan tout, mwen salye tout moun ki ap swiv nou. E se toujou menm pwosesis la. E byenke m te fè anpil demach, mwen t al anbasad ayisyen e nan Repiblik Dominikèn nan, yo te di m yo pa ka ede moun. Yo pa gen fon pou ede moun. E nou menm etanke Ayisyen konsekan, nou deside avèk Legliz de Dye de la Pwofesi a, ki dirije pa Pastè Nesmy St-Didier, nou deside fè travay la e pou anbasad la. Paske djòb sa se djòb anbasad ayisyen an li ye. Yo neglije fè sa, nou menm etanke Ayisyen konsekan nou pran travay nou ochaj. Alò nou ap travay sou non pastè Nesmy St-Didier nan Los Casares e nou gen staff moun avèk nou e ki se moun legliz la. Se yo ki reponn pou yo pran swen li. Nou gen dlo la nou pral benyen li, nou pral ekipe l pou nou deplase avè l. Men m gen yon kesyon m vle poze l devan pèp la, paske m konnen pèp ayisyen se yon pèp ki vrèman pyeje. Ayiti gen dwa de lòm a chak fwa yo touye yon vòlè. Men lè yo touye yon sitwayen yo pou yo fè yon travay ki nesesè pa gen dwa de lòm. Alò m konnen demen dwa de lòm ka mande nou rapò pou byen nou fè avèk mesye a. Mwen vle zanmi pou di m èske w ap sonje kay kote w te rete premyèman. E nou pral benyen w, n ap mete w nan machin nou. Nou prale avè w. Nou gentan peye kay pou ou, kote w pral rete a. W ap rete bò kote nou. Men nou senpman vle pou moutre nou kote w te premye rete a sèlman, epi pou nou retounen avè w nan machin nou vin mete w lakay nou, kote nou lwe pou ou a. Nou p ap mennen w al rete nan menm kay kote w soti a non. Sèlman ou pral moutre nou zòn nan, n ap wè zòn nan kote w te rete a, epi n ap retounen avè w nan machin nou ankò, epi nou vin mete w nan kay ke nou lwe pou ou a. Nou gentan lwe kay pou ou, manje w p ap sou kont ou. Kabann ou p ap sou kont ou. Benyen w p ap sou kont ou, tout mesyedam sa yo la pou benyen w, pou ekipe w. Men, sof ke sa w ap fè pou nou, ou gen pou mennen nou kote w te premye rete a sèlman pou nou wè zòn nan epi pou nou retounen. Èske ou pwomèt pou fè sa avèk nou pou nou ka al avè w? Silvouplè. Ou kapab? Ok, e se sèlman sa ki t ap ban m yon enkyetid. Mwen panse mesye a pa t ap asèpte mennen nou kote l te rete a. Li di l pa gen pwoblèm, li pral avèk nou, l ap montre nou kote l te rete, epi pou n ka fè swit nesesè yo. Alò, non, men lè l rive, m pral adrese l. Ban nou, ou sonje non dam nan, pa vre? Kòman dam nan te rele? kòman l te rele? Josiane. Josiane kisa? Josiane. Padon, sot devan lari a, vin jwenn nou la pito. E Josiane Vin jwenn nou la pito. E dam nan te rele Josiane Belo, ki te madanm li an. Alò, nou soti nan lari a pou yo pa panse se vòlò yo ye, sòlda. Paske nou vini sou de machin, nan yon pozisyon kote ki konn gen vòlè. Si yo wè w nan lari a, yo ka panse w ap kanpe, yo ka gentan tire sou ou, tout bagay. Alò, e nou nan yon pozisyon ki trè danjere avèk sòlda la. Kote l ye a la, w ap wè nou avèk mas, m pa konn kòman l fè dòmi la. Yo voye chen mouri la bò kote l la, nou pa ka respire. Nou gen dlo, nou pral benyen li, nou pral ale nan zòn kote l di l te rete a. N ap sèlman rive nan zòn nan pou nou retounen vin mennen li nan kay kote nou lwe pou li a. Men nan fènwa, nan fènwa, ou kwè m poko pa anfòm. Non, demen maten. Wi, demen maten. N ap prale demen maten nan lajounen pou pa fouye. Tande? Nou prale nan demen maten. Alò, pèp la, moun ki gen bon kè, ki gen kè patènèl, kè matènèl, e n ap tann èd ou pou mesye sa. Paske nou p ap bay èd pou jodi a, se pa manje nou vin pote pou li, men se rete l ap tou rete avèk nou pou tout tan ata Bondye pran l. Sèke nou rete sou wout la Jacobo, yon barrio ki rele Los Casabe ki pertenece a Villa Mella, ki gen pou wè avèk zòn Villa Mella. Depi w rive Villa Mella nan dènye parad tren an, dènye estasyon tren an, l ap fasil pou w vini Los Casabe. Pastè a te ba w nimewo telefòn li deja, e nimewo pa mwen se 829 894 36 72. 829 894 36 72. Mèsi! Ke Bondye beni nou. Nou p ap ka pran imaj li pandan nou pral benyen la avèk ou, men e pwochèn fwa w ap ka wè l nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou.